Sa k gen la? Kijan w ye frè pa m? Bòs la, wè la m pa bezwen salitasyon nan men w. Madanm ou ki fè m fache la, li di m ou pa la epi tou kache la, ou anndan kay la. Nou konn misyon m te di nou m gen an. La Sendy. Nou pral antre lakay misye. Kòb kay sa m pa konn ki kote m pral jwenn li cheri. Men bebe, m ap felisite w yon kote, paske menm lè mesye a parèt la l ap joure, ou pa reponn li mal bebe. Ann wè non. Wè la, ou p ap janm fè sa ankò. Et kounya nou tande kounya parèt. M tande y ap pale de Kris, men m pa konn sa k Kris la. Ok, ou tande y ap pale de Kris, men ou pa konn sa k Kris la. Ok.